Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni nou, m salye nou dans le nom de Jésus de Nazareth. Tout moun ki pral gade videyo sa, m salye w dans le nom de Jésus. M kontan wi. M kontan pou m rejwenn nou ankò sou chanèl la. Chak moun dans le monde, espesyalman Ayisyen yo, kèlkeswa kote w ap viv, m salye w dans le nom de Jésus. Se zanmi w, Pastè May Raphaël. E pandan m sou Lamontay maten an, jodi jedi 11 fevriye a, m santi sou kè m pou m pataje ti pawòl sa ansanm avè w. Kèlkeswa kote w ye w ap gade nou. N ap di w, pa gen tan ankò. Tan an deja fini. Se segond k ap konte aktyèlman la pou twonpèt la sone, pou Kris retounen vin chache nou menm ki se legliz. M konseye w, ou menm ki nan Bondye deja, antre pi fon. Men ou menm tou k poko gen Jezi nan lavi w ki pral gad videyo sa, li enpòtan pou degaje w pou fè lapè ansanm avèk Jezi Kris. Paske pa gen tan ankò, tan an fini. Aktyèlman la, m kwè nou tout nou kapab gade, menm jan Labib te pale nan Matye chapit 24, gen anpil bagay lè nou wè yo, n ap konnen Jezi Kris nan wout li prèt pou vini. Aktyèlman la, tout bagay yo fin akonpli. Sèlman yon sèl bagay ki rete, se retour de Jésus Christ ki rete pou fèt. Se sa k fè n ap konseye w, ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w, degaje w pran Jezi. Ou menm menm, avan m ap pale, ou menm k ap gad videyo a kounya, Jezi renmen w, li vle sove w, li vle ba w lavi etènèl. Li vle epanye w de tout flewo, de tout bagay ki gen pou rive yo. Li vle epanye w de mak de la bèt. Li vle epanye w de la grande tribulation. Yon moman aprè twonpèt la fin sone, legliz ale, pou yon moun sove, fòk ou kapab asepte kite yo rache w ti kal pa ti kal pou w kapab sove. Selon Apocalypse chapitre 13. E yon moun ki pa asepte kite yo rache l ti kal pa ti kal, se swa l oblije pran mak de la bèt oubyen l kite yo rache l pou l sove. Men aktyèlman la, sove a gratis wi. Sove a gratis ti cheri sèlman asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Ou menm k ap gade m nan, ou pa ta renmen pèdi. Ou pa ta renmen al nan lanfè. Ou pa ta renmen al boule. Ann pran egzanp pou wè, w ap fè manje, ou sèlman yon ti kal dlo nik tonbe sou men w, ou wè kòman sa ye. E pandan ke w pral boule etènèlman, yon dife k pap janm etèn, ou menm, degaje w pran Jezi. Pa gen tan ankò, tan an fini. Kowonaviris ou wè k pase a, sa s on ti jwèt. Sa k gen pou vini, se manman pitit mare vant. E si w pa gen Jezi nan lavi w, kòman w pral vle epanye de sa k pral pase yo? Jezi vle sove w wi. Maten aktyèlman la l fè 10 è di maten. M pa konn kilè videyo a pral jwenn ou. Men ou menm k ap gade nou, kèlkeswa kote w ye a, Jezi vle sove w. E si w ta santi sou kè w, li ta enpòtan pou w ta fè lapè avèk Jezi, nenpòt kote w ye a, ou kapab rele nou. N ap kite nimewo telefòn nou, ou kapab rele nou. Ou menm ki ta vle antre an kontak ansanm avè nou, ou ka rele nou. Epi nou menm n ap ede w nan lapriyè. Paske kote nou ye a, nou di kote de Repiblik Dominiken, menm si kote w ye a, n ap kapab antre nan kontak ansanm avè w. Epi pou nou pou kapab asepte Jezi. E pou chache yon legliz ki gen prezans Bondye ap fè otorite ladann pou kapab mache, pou kapab sanktifye nanm ou, pou kapab nouri nanm ou, epi pou al nan syèl. M ta renmen w sove. Ou menm ki pran tan w k ap gad videyo a jiska lafen, m ta renmen w sove. Dakò? M ta renmen w gen lavi etènèl. E menm si kote w ye w ap gad videyo a, m pa wè w, m pa konnen w, men nou kwè. O dènye jou, m espere pou nou bay yon akolad ansanm. M espere pou nou wè dan laglwa. M espere pou nou wè, epi pou di, wi, men sèvitè, m t ap gad videyo l la. Men ni, m espere w dan laglwa, paske Jezi renmen w. M ap kite nimewo telefòn nan, si w santi sou kè w, ou ta vle pran Jezi oubyen w ta vle nou ede w lapriyè, ou kapab rele nou oubyen kite yon mesaj pou nou nan WhatsApp e n ap kapab ede w. Bondye beni w. 809 994 93 87 809 994 93 87. Si ou ta vle nou ede w, ou ta vle asepte Jezi, ou kapab rele nan nimewo sa. Oubyen ekri sou WhatsApp, epi n ap kapab jwenn ou, epi nou konekte ansanm avè w. Ke Bondye beni w.